Te nan mennaj mwen nan threesome, l ap fè krèy, l ap fè tout bagay. Nou fè 5 an, 6 an ansanm. Mesye a arive fè yon lòt timoun nan relasyon ke m ladan l lan. Pandan se tan, mwen menm, m te pran mesye a san yon goud nan pòch li. Kounye a l gen kòb, li santi l jènjan, kòm se jènjan nou rele l. Li santi l jènjan, l al pran plizyè lòt fanm. Fanm ap ekri m nan telefòn, fanm ap derespekte m, fanm ap fè fo kont. Pandan se tan, li sou tout rezo a, l ap di fòk moun respekte madanm li. Kòman ke li respekte madanm li, li respekte relasyon ke l ladan l lan. Epi swadizan mwen kite relasyon an epi yon vakabon, yon vakabòn kanpe ki di m konsa ke m pa t sipoze kite. Ma chérie, ki kè m genyen? M gon kè an pyè oubyen m gon tanperaman an pyè? Sa vle di mwen sipoze asèpte tout kaka mesye a fè. Nou twouve ke m pap jwenn lòt moun nan lavi m, nou twouve ke pap gen lòt nèg k ap asèpte m. Anch, kote nou jwenn sa nou di a? Grann mwen te marye a 75 an ansanm avèk yon gason. Li te jwenn yon gason pran l. Kounye a nou vle fè m konprann mwen sipoze soufri kote mwen ye a. Ebyen genlè nou pa konn sa k soufrans moun yo. Nou poko soufri nan lavi nou. Kounye a m sipoze rete nan relasyon an pou je lasosyete pandan chak swa m ap dòmi a dlo nan zye. Pandan de tanzantan y ap voye foto nèg m avè l la k ap banbile avèk seri de ti banbin, se pa vre? Adje mesye, epi kounye a la konsèy n ap ban m se rete nan relasyon, rete soufri. Nou an 2026 wi cheri. Oh oh. Ay bagay pou grann nou, e grann nou ki te konn rete nan relasyon sa yo k ap soufri. Ou pa konn wè dèfwa grann nou chita l pa ka souri. Nou pa konn wè dèfwa manman nou chita kè l pa kontan paske l te asèpte yon vakabon nan lavi l ki fè l tout bagay, ki fè l pase tout mizè epi l padone l. Ou pa konn wè dèfwa grann ou, gran grann ou konn ap pase raj sou nou paske li pa t ap byen viv. Ebyen mwen menm, mwen chwazi tèt mwen. Mwen chwazi viv lavi m, mwen chwazi renmen tèt mwen, sa vle di desizyon m rete desizyon m. Pa gen kòmantè.